M pral pataje yon sijè trè enteresan avèk nou, se cheve lon. M konn anpil nan medam ayisyèn yo, yo ta renmen cheve yo bat yo sou do yo, so sa kapab fèt. Yon sèl bagay ou sipoze konnen, ou sipoze gen konesans pou konnen kijan pou w itilize cheve w pou l ka pa kase, pou l ka bat ou sou do. Premye sa ke ou sipoze konnen, cheve w ekstrèmman sèk. Se diferans sa ki genyen antre cheve w avèk cheve lòt ras yo. Lòt ras yo, po tèt yo bay anpil sebòm. Sebòm se yon lwil ke po tèt moun lòt nasyon yo bay. Pou lè nwa, cheve yo bay yon ti kras lwil sa ki rele sebòm. Se sa k fè cheve w pa tonbe, cheve w pa bat ou sou do. Men gen yon fason pou w ale ak cheve w pou l ka vin soup, pou l ka bat ou sou do. Premye sa ou sipoze konnen, ou sipoze lave cheve w 4 fwa pa semèn. Chak fwa w lave l, ou sipoze rense l 2 fwa, ki le kontrè de sa nou menm Ayisyèn ke nou konnen. Nou panse ke si n lave cheve nou anpil, li ap kase. Se manti, bagay sa yo se mit yo ye, nou pa konn kilès ki vin ak bagay sa. So, ou sipoze lave cheve w 4 fwa pa semèn. Chak fwa w lave l, ou sipoze rense l 2 a 3 fwa, paske cheve a pa janm kase ni nan mitan cheve a, ni nan po tèt la. Cheve a kase nan pwent. Toujou konnen sa nan tèt ou, cheve w toujou kase nan pwent. Fòk ou toujou ap manyen pwent yo pou wè èske pwent la ke li sèk. Si pwent la sèk, se yon siy ki montre ke cheve w ap kase. Dezyèm sa w sipoze konnen, piga w penyen tèt ou a bwòs ni avèk ti dan peny ki piti. Se pou w penyen tèt ou a gwo dan peny, gwo dan, e li menm k ap lakoz ke cheve a li grandi. Si w penyen avèk ti peny piti a, ti peny nan pwale avèk pwent cheve a. Toujou konn met nan tèt ou ke cheve w sèk anpil. Twazyèm sa pou w konnen, piga w pase lwil nan po tèt ou. Nou toujou konn an Ayiti yo di pase lwil la nan po tèt li, grese po tèt la pou cheve a ka grandi. Se pa vre, se pa nan po tèt la sekrè a ye, se nan pwent cheve a li ye. Se pwent cheve a pou toujou ap grese, paske se nan pwent cheve a ke li kase. E katriyèm bagay ou sipoze konnen ke cheve w pa ka pran ni solèy, ni fredi. So, si w rete nan yon state ki fè cho, toujou kouvri tèt ou avèk yon bèl ti berè. Lè pou w kite cheve w grandi, se parèt se lè w pral nan yon sware, ou bezwen fè ke yon cho, ou lage cheve w sou do w. Men, piga ou kite cheve w nan lè, paske cheve w sèk kòm nwa. Se sa pou konnen. Trè enpòtan, cheve a sèk, fòk ou toujou kouvri l pou lè la, pou l pa seche pwent yo. Ni nan fredi tou, fòk ou kenbe cheve w kouvri ke nan fredi, si se pa sa, li ap sèk, pwent la ap sèk, pwent la ap kase. Nou pral nan fo cheve. Fo cheve se yon endistri ki fè dè bilyon de dola par ane. E endistri fo cheve a, li pa vle cheve w grandi. Si cheve w vin grandi la, endistri a renmen l kraze. Ebyen, piga w met fo cheve ke nan tèt ou, paske lè w mete yon fo cheve pou 15 jou, tèt ou fè 15 jou ke men l pa lave. Lè pou retire fo cheve sa, pou al mete yon lòt fo cheve, premye fo cheve a ale a yon pakèt cheve ki natirèl nan tèt ou, sa vle di, angiz pou l grandi cheve a, se kase l kase l. Anpil moun di, m ap kite tèt mwen poze, m ap mete yon fo cheve nan tèt mwen pou yon mwa, anben w chire. Ou konprann sa m di w la, ou chire, paske lè w ap retire fo cheve sa a pou yon mwa, se nwa ou ye, tèt ou sèk. Ebyen, fo cheve a ale a prèske tout cheve ki nan po tèt ou. Angiz pou cheve w ta grandi, cheve w pa janm grandi. Men menm mwen konn ap asiste medam podyab k ap retire fo cheve nan tèt yo, se yon bagay ki lèd. Ou yon ti chouk bagay monte men wotè, cheve a kraze pa dèyè, cheve a kraze sou kote. Yo pa menm kite mari yo wè l, fòk yo gentan kouvri l avan nèg la wè aksyon sa. Ba nou pa bezwen nan tout bagay sa yo, sa pou fè, kenbe cheve a soup. Menm si cheve w pa long, kite cheve w jan l ye a, l ap grandi, m di w sa seryezman, l ap grandi. Lave cheve w 4 fwa pa semèn, epi rense l 2 a 3 fwa, toujou gade pwent yo pou wè si pwent yo sèk, si pwent yo sèk ke l ap kase. Adisyonèlman, ou sipoze kouvri tèt ou anndan kay ni deyò. Lè pou kite tèt ou dekouvri, se lè w pral travay sèlman ou kite tèt ou dekouvri, ou mete yon berè, lè w rive men nan travay la ou dekouvri l, lè w ap sòti ou.